cheri, kijan w ye? Ah, mwen anfòm wi. Bon, epa m pa janm tande w. Ok, kòman demwazèl la ye? Li anfòm? Bon m di w non, ou konnen tout pwoblèm mwen genyen, se ou menm pou m rele pou m rakonte. Avè m gon bagay ki pase m piti. Ou sonje mennaj mwen an? Wi, ti patnè m te di w m renmen ansanm avè l la. Non, pito e te kou l te tire sou mwen. M panse aprè nou t ap ranje bagay yo. Ban m di w non pitit, nèg sa lè l te fèk parèt devan m, nèg sa li ban m bèl pawòl, fè m kwè nan li ke li pa gen lòt fi, avè m sèlman l ap rete. M kwè nan li. Avanyè mwen menm ki chita lakay mwen epi m gon anvi sòti nan kò mwen, m jis lève, m benyen m met rad sou mwen pou m sòti. Epi m fini, m pran lari a. Pandan m ap mache konsa, m nan telefòn, ou konnen depi w pa annafè a moun, ou jis rilaks ou nan lari a. O o, pandan tèt mwen atè konsa m nan telefòn, epi pandan m bagay konsa m wè yon lonbraj parèt devan. Lè m leve tèt mwen, m wè yon jèn fi ki vin kanpe devan m. M etone! M fè agoch, li fè agoch. M fè adwat, li fè adwat. O! M ap swiv, m di, o, demwazèl ban m pase non. O o! Fi a bare m la, lè m pase pou m ale, fi a kenbe men m li rale m on jan. Ak tout sa, m poze paske m pa konnen m annafè ak moun. Pandan m vire, m kanpe, m di, enben, kòm se avè w m bezwen pale, pale m ap tande w. Lè a l ap di m konsa, o nèg sa ki nan men m nan, o si m pa kite l li ap mal pou mwen. M oblije di l li twonpe de nèg li ap pale a. Paske lè nèg sa te parèt devan m, se wè pou ta wè sista. Pou jan li montre m li sensè epi li fidèl ansanm avè m. E sa fè lè w wè demwazèl la vin bare m sou wout la, mwen m gon jan m kanpe pou m pale avè l. M wè li rale telefòn li, li moutre m foto a. Lè m gade, se foto nèg la menm li moutre m vre. M sezi, bon, m pa menm ouvè bouch mwen pou m pale. Bon, e gade m gade m wè kalòt pati nan figi m wi. Jèn fi a ban m 3 kalòt. M pa di l anyen non. Bon, lè li ban m kalòt la, m jis kanpe nan lari a tèlman m sezi. Pandansetan, nèg sa li wè m avèk yon tonton m ki ap mache nan lari. Nèg sa tèlman fè enbesil. Li pandansetan li menm, li gen afè pa l li ap jere m pa janm konnen. Wi pitit, vin fè m pran kou nan lari a, m pa konn poukisa. Non, m poko di l anyen non. A ou konnen, anvan m reyaji, ou konnen fò m te di w sa anvan. Paske tout sa m genyen fò m esplike w li avan, se ou pou mete m nan yon chimen. Humm pwoblèm pwoblèm mwen m pat janm panse sa pou li. Wi nap jere sa. Ebyen ok sista. Ok nap pale ma rele w ankò. Dakò cheri. Oh, sèvitè. Oh, frè m. Kòman w ye? Sa va nou frè m, kòman nèg ye la? Ou konnen nèg la, sa fè kèk jou wi. Monchè, sa fè lontan papa. Koze. Ah, kòman nèg ye menm? Ou konnen n ap gade mal, mwen m pa kwaze w menm, sa k gen menm? Monchè, nou la, nou la n ap rete, ou konnen deja. Kòman bagay yo ye. Nou la, n ap lite avèk gras Senyè a. Men apre sa, kòman w ap bouje avèk levanjil la menm? Paske m pa kwaze w, di m, esplike m enpe de ou, frè. Monchè, nou pa wè vre non. Bon, pandan m ap di w sa, bon, m te byen bezwen wè w paske, ou konnen, m te vini nan zòn nan, m te vini fè yon travay. Men, sa byen fè m, bon, m ka di sa byen regrèt, ou konnen, paske m tèlman abitye avèk moun yo, men m rive nan moman pou m ale. Oh, ok, ok, vrèman, ou te di m sa, vrèman. Men apre sa, men kilè w gen panse tounen? Paske m konnen ou gon travay nan men w. Gen pou fè, di m esplike m kòman bagay yo ye. E nou pa sou kont tèt nou. Nou pa sou kont tèt nou, paske e sa nou fè. E sa nou fè, nou pa sou kont tèt nou, paske se lè Bondye voye w oblije ale. Alèz, alèz. Kot Bondye voye w la, e la pou ale, paske se travay li n ap fè, fòk nou fè l kanmenm. Monchè, men m tèlman abitye a moun yo, moun yo tèlman, bon, moun yo te swaf levanjil sa k te vin preche nan zòn nan. Monchè, an preparasyon m ye la. M gen pou m ale la, m pa lwen ale. Ou konprann? Bon, m pa menm konn si n ap kwaze ankò. Monchè, fò nou kwaze kanmenm paske ou konnen. M swete w kenbe fèm, pa dekouraje paske ou konnen chemen an difisil vrèman vre. Men n ap fè efò kanmenm. Kanmenm, sa, pwomès la fòk nou konpli l kanmenm. Ou konprann? Paske Labib di fòk ou fè efò kanmenm. Bondye li menm li toujou kanpe ke pou l ede nou kanmenm, menm lè nou ta anvi tonbe, men kanmenm, o non de Jezi, fòk nou kanpe djanm, ou konprann? E ou konn sa m santi? E Bondye ban m yon lòt fanmi. Paske m vin nan zòn nan, paske m pa t konnen si m t ap kwaze avè w epi pou m te vin byen avè w, pou m te vin alèz konsa avè w. Monchè, levanjil la se yon bagay menm ki fè w rekonèt anpil, ou konprann? Monchè, m santi e m gon yon chagren, non, yon lajwa avèk tout yon chagren, paske m fin abitye avèk moun yo, e ou menm ankò m vin kwaze nan zòn nan, m wè tout bon jan w ban mwen, m santi w alèz avè m, m santi, waw, Bondye, Bondye, Bondye gran. Non, ou konnen, non menm, depi nou gen Bondye nan lavi nou, fòk gon chanjman ki fèt, mantalite, ou konprann, a vle di, e travay Bondye n ap fè, fòk nou panse youn pou lòt. Monchè, m vrèman renmen sa, e moun yo te swaf levanjil la, monchè, m santi travay la fèt. Paske jan m te di w oparavan, anpil moun repanti, konprann anpil moun ki te chite, yo vin jwenn Kris. Monchè, m santi travay la, m santi travay la fèt. M santi travay la fèt. Bon, m pa konnen, men m rete kwè, e yon lè, e m panse, m pa konnen, bon, m pa konn plan Bondye, m panse yon lè m ka tounen nan zòn nan ankò. Ya, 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 enpòtan, enpòtan. Men m panse n ap toujou pale. Wi, n ap toujou pale, monchè, m renmen sa. Gen nimewo a, n ap toujou pale. Wi, n ap toujou pale. E, monchè, e sèvitè, pa lage non. Oh, frè, monchè, Bondye, pou kote Bondye soti avè m, frè m. Si w wè m ta kite pye Bondye, monchè, sa ap mal pou mwen paske m fè kondisyon m ak Bondye deja, paske m se youn nan moun. Bondye sot lwen avè m, e dèfwa, e m konn santi ke Bondye revele m plizyè fwa, paske dèfwa m konn santi lè ke m ap mache, m santi m febli, men lè sa a Bondye fè apèl avè m, li toujou revele m. Ou konprann ke m toujou ap priye pou Bondye toujou kenbe m e pou m pa lage a la final, jis lè Bondye retounen, paske n ap kenbe fèm, ou konprann. Ok, frè m. M kontan. Lè ap ede n ap priye kanmenm, pou n kenbe fèm, mwen osi, frè m. Priye pou mwen, frè m. Ok, pa gen danje. M panse Bondye ap fè nou ankò. Ok, ok. Salye fanmi an mwen, m panse. Pa gen pwoblèm, m pa panse, m pa konn m ap wè ankò, paske lè a rive, fò m ale. Ok, n ap pale nan telefòn, pa dekouraje non, frè m. Dakò, frè m, dakò. Kenbe fèm. Dakò, se menm. Ou menm tou. Kenbe fèm wi, frè m. Ok, poto. Dakò, frè m. Bondye beni w. Ok, ou menm tou, frè m. Jenòm, kòman w ye, frè m? M anfòm wi, gras a Dye. Kote pa w? Nou trè byen avèk Jezi wi. Ok. E, monchè, sa fè m plezi wi, se yon kontantman pou mwen pou m kwaze w nan zòn nan. Bon, e malgre yon zòn m ladan l kèk jou sa wi, paske Bondye te pèmèt m fè yon travay. Men bon, e petèt, e nan lè m rive pou m ale, bon, e nan moman sa m kwaze w, men m pa konnen si w deja fè lapè avèk Kris. Lapè avèk Kris. Bon, kòman m te ka di sa? Bon, anfèt, m poko. Ebyen, men, mwen tande pale de li. Ah, ou konnen, m rete toupre yon legliz, toutan m tande moun y ap, yo ta toujou ap chante, priye. Bon, kanmenm, wi, m ka di wi, m tande pale de Kris. M tande pale de li. Bon, sa ka rive ou tande pale de li, men ou pa konnen egzakteman kiyès li ye. Se sa, se sa. Bon, ok. Li se te yon moun Bondye te voye vini delivre nou menm ki te anba chenn peche, li te voye l vin delivre nou. Sa vle di, men li fin delivre nou, l ale, li gen pou l retounen ankò. Men la, li gen pou l retounen pou l vin chèche moun ki fè lapè avè l. Ok. Men sa ki anpeche w pou ta fè lapè avèk mwen sa? Pa gen anyen ki anpeche m non. Men sèlman, èske ou menm tou ou prè pou fè yon moun fè lapè ansanm avèk Kris? Bon, se paske m prè pou m fè sa ki fè m di w sa. Paske sa m remake, m santi mond lan prale. Jèn yo ap fin depafini paske yo, dyab la fini avèk yo de jou yo. De jou an jou, jèn yo wè jèn yo ap soufri plis. E paske m santi se Bondye ki fè m kwaze avè w la. Paske avan yè, waw, istwa sa vrèman tris. M jwenn yon jèn, yon jèn demwazèl k ap esplike m yon sitiyasyon ke yon jèn gason lage l. Men sa tèlman fè m mal, m santi jèn gason sa ki fè l sa, m santi se pa fòt li, men se dyab la ki aji nan li menm pou l reyaji konsa, kote ke l ap esplike m kote ke li te renmen avèk, li renmen avèk yon jèn gason. Epi, men jèn gason gen yon lòt mennaj. Pandan lòt jèn gason sa gen lòt mennaj la, epi lòt mennaj la kwaze l, li bat li. Bon, m menm wè yon mak bò figi l. E sa vrèman, vrèman, vrèman te ban m pwoblèm. Men m santi se dyab la ki lakoz tout bagay sa yo rive paske Bondye di nou dwe gen yon sèl madanm e nòmalman pou nou kapab fè vi nou. Bon, malerezman, dyab la mete yon pakèt bagay nan tèt nou, fè nou fè de bagay ki vrèman deranjan. Men m santi jodi an, se yon plezi mwen te kwaze pou m anonse w ke Kris li menm, li renmen w. Ok. M santi l renmen nou vrèman. Ok. Men, se yon bèl istwa wi. Bon, li bèl se vre, men li tris tou. M santi l tris. Li tris anpil. Menm mak rete bò figi. Sa vrèman ban m pwoblèm. Sa vrèman te ban m pwoblèm. Men, e, ou pa prè pou fè lapè avè l? Ou di m sa lè w prale. Ou sou wout ou prale. Wi, men sa. Ou pa panse yon moun ki prale, ki an vwayaj, ka rete nan fè lapè? Non, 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 non. Yon moun k ap pase. Yon moun ki prè pou asepte yon bagay, kenenpòt jan sa ye, e li ka asepte. Mwen menm, m pa gen pwoblèm. Si e vwayaj la, paske se nan misyon m te vini, si e vwayaj la pou m pèdi, pou m rete. Ou konprann? Pou asepte, paske yon nanm konsa t ap vrèman enpòtan pou Bondye. Ok, ban m di w, ou pa konn, kòm m konn tande y ap di sa dèfwa, kòmsi gen de moun ki di, menm pa apèl telefonik yo fè sa, bon m pa konnen èske sa posib pou ou menm, èske ou se jan de moun sa yo, paske m santi an ou menm, ou bay de konsèy, bon m pa konn si ou menm jan avè moun sa yo, paske m konn tande y ap bay konsèy tou, men yo konn di sa ka fèt nan telefòn, m pa konnen. Bon, kòm w an vwayaj, m konnen m pa vle pètibe vwayaj ou. Non, sa konn fèt se vre, men. Si m tou avè w la, m pa wè poukisa m oblije al rele nan telefòn ankò. Ou konprann? Sa konn fè souvan lè moun nan lwen li pa ka jwenn, li pa ka jwenn yon moun anfas tankou pa egzanp ki ta priye pou li tou sa. M panse sa pa ta mal. Enben oke. M panse kanmenm, yon lòt fwa m panse ou ka tounen nan zòn nan, ou di ou te an misyon. Si w an misyon, si yon moun an misyon, bon, m panse w ap fè zanmi, nan zanmi, nan zanmitay ou gen yo, nan moun ou gen yo. M panse kanmenm ou ka fè yon repase nan zòn nan ankò. Bon. Sa pa yon pwoblèm tou. Epi tou, nan zòn ou prale a, èske li lwen? Èske, bon, sa ka rive? Non, mwen. Ozalantou ou sòti oubyen ou sòti lwen paske. Non, m sòti trè lwen. Vale, m sòti Vale. M pa konn si w konnen Vale de zòn sa. E la m sòti. M gon zanmi m ki rete nan zòn sa. Bon, se la m sòti. Se nan misyon m te ye. M gen plizyè jou. La plizyè semèn. Ok. Se mwen menm ki pa t jwenn chans pou m t ale. Ok, ban m di w. Men sa n ap fè. Kòm m gen, paske nan jou k ap vini la, m gen pou m ale nan zòn bò lakay, nan zòn bò lakay ou, zòn kote w di a, paske zanmi m nan, m gen kèk tan m pa tande l, e se yon moun ki pa tèlman an bòn sante, m gen pou m al wè l nan jou k ap vini la, m gen pou m ba l sipriz. Pa gen pwoblèm, lè m te rive lòtbò a, m t ap kenbe kontak ansanm avè w, epi. Bon, ok, telefòn mwen, pandan m vin, te vin nan zòn nan, telefòn mwen te pèdi, paske m gen plizyè jou, se an vwayaj mwen, se preparasyon m ap fè la pou m tounen, pou m tounen lakay mwen, pou m tounen nan peyi m, yo te vòlè telefòn mwen. Bon, m panse m ap prefere yon legliz, paske ou ka toujou ale. Paske ou konnen m pa ka fòse w. Non, nan zòn nan. Nan zòn nan, e gen yon legliz pi wo a la. E depi w vire la, legliz ou wè anfas ou a, e li menm. Se la m te desann, e la m fè, e la m fè tout, tout restan, tout tan m te pase nan zòn nan. Sa vle di ou ka toujou la. Se le dimanch, m p ap fòse w, m panse e Bondye li menm rès travay la, li ka fè l. Dakò frè m? Ok, ok, m konprann. Bon, se te yon plezi pou mwen m te kwaze avè w. E m panse ke Bondye li menm va aji epi. M panse rès travay li, li ka fè. Ok, pa gen pwoblèm non. Mèsi. Non se kòman? Frè Julio. Men ok, al di lè m rive nan zòn Vale, m ka mande pou frè Julio. Wi, mande pou frè Julio, ou ka. Men ok, mèsi bokou pou konsèy. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Bonswa, Jules. Bonswa, sè Kettia. Kòman w ye? M anfòm, wi. Pa pli mal, non. M panse m t ap pèdi, wi. Se sa m t konsa, wi, m vini. M panse m ap pèdi, m frape kanmenm paske Rita di m li lakay la. Ok, antre non. Kòman w ye? Kòman w ye sè Kettia? M anfòm frè Jules, e ou menm? Bon, m anfòm, kòman pase jou yo? Trè byen wi. Ou konnen m ap reflechi de sa m te eksplike w la. Tèt chaje. Pwoblèm sa toujou la? Bon, pwoblèm sa toujou la paske m poko pote yon solisyon. Ah, bon sa, sa byen fè m mal, e sa byen regrèt mwen. E avèk akoz de sa ki pase yo, e malerezman e m nan wout pou m tounen nan peyi m, pou m tounen. Wi, ou nan wout pou tounen nan peyi w, se vre, men m panse w ka ban m yon ti konsèy. Paske yon frè w ye, ou ka di m kijan pou m reyaji. Bon, e ou pa t konn si mesye a te gen mennaj? Non. E ou konnen souvan. E li pa t janm di m sa tou. Bon. Bon, mwen, konsèy pa m, sa m te ka di yo, paske e souvan, depi se nou k ap fè chwa pou tèt nou, nou toujou pran nan jan de bagay sa yo. Paske depi ke ou pa priye Bondye pou Bondye ba w yon moun, e w ap fè chwa, se pou tèt pa w ap fè chwa, souvan sa yo, yo toujou rive. Bon, m panse kounye a sa se yon leson li ye pou ou, sa se yon egzanp li ye pou ou. E m panse, m panse e ou ka repanse bagay yo. Kòm ou pa t konnen, ou ka rele jenòm nan, ou pale avè l, bon petèt ou ka wè se pa mennaj li. Ou ka wè se yon moun swa l te renmen deja oubyen tou sa k ap fè jalouzi pou li epi bon, sa rive, just sa pou w fè, e men depi lè ou poko pale avè l, ou poko jwenn li. Frè, m tèlman etone, e pa jwenn mwen pa jwenn li non. Men m poko janm di l anyen non. Men fò ta. M kwaze avè l men m poko janm di l anyen. Mesye yo pa vrèman, mesye yo deyò a yo vrèman bay pwoblèm men li deja mennaj ou fòk ou rele l pou pale avè l pou mande l esplikasyon de sa k rive a. Paske toutan w pa fè sa w ap toujou gen yon pakèt bagay nan tèt ou, ou pa janm konnen. Ou pa janm konnen l ka pa mennaj, li ka se yon moun ki te renmen l tou sa, epi k ap fè jalouzi toujou renmen, swa li te kite epi moun sa toujou renmen l epi l vin fè reyaksyon sa. Èske w konprann? Sa vle di m wè e ou ta dwe rele l pou pale avè l. M konseye w tankou rele l pou pale avè l epi pou l di sa k ap fèt, pou l ka pou l ka di w menm kisa pou fè. Èske se relasyon an w ap met fen ladan l oubyen m pa konnen. Men lesansyèl se rele l pou pale avè l. M gon premye mennaj, li pati m pa janm tande l. Men m vin gon lòt, li gen yon fi k ap ban m pwoblèm. Mwen kisa pou m fè? Bon kounye a m panse repanse bagay yo, repanse bagay yo pou wè ou menm kòman w ka fè. Èske se chemen legliz w ap pran? Bon sa byen fè m mal epi e m vin m kwaze avè w twò ta paske m te gentan fè anpil tan nan zòn nan men malerezman e lè a rive pou m ale paske w konnen lè Bondye voye w e ou gen yon nonb de tan pou fè malerezman m rive nan mwa m rive nan jou yo m oblije m oblije prale men m panse Bondye li menm pa gen anyen l pa ka fè. Sifi ke ou priye, ou konprann, ou priye epi Bondye li menm li ka fè yon lòt chemen avè w, èske w konprann? Ebyen ok frè Jules, m ap fè sa. E nan kay la, pou kont ou abite nan kay sa? Wi. Ah, kote fanmi e manmi w, papa w yo pa la, yo lòt kote? Non, nou pa ret menm kote non. Ah, ok. Ebyen, m pap twò rete non, se di m di, kòm ou te gentan montre m di kay la nan zòn sa la l ye, epi ou frape sanzatann konsa, e wè m tonbe la dirèk, ebyen, bon, m pa kwè, m panse yon jou kòm jodi a, m panse m pa konnen pase m pa konn plan Bondye, m panse nou ka rekwaze ankò, bon, ou pa janm konnen yon lè ou ka vin ba li, tou sa. M panse sa. M byen kontan pou vizit la wi. Bon, pa gen pwoblèm non. E konsèy yo fè m byen tou paske wè m te chita la m te tou tris la men m ap reflechi avèk bagay sa ki pase a. Kòm se te ou vin la pou ban m konsèy sa, li byen bon pou mwen. M di w mèsi anpil wi frè Jules. Nou pa gen pwoblèm sè Ketcha, m konnen Bondye mete nou la e pou sa nou la pou nou ede moun e sa k pa kapab yo lè yo bezwen konprann, nou ede lòt moun. Ok, m swete Bondye toujou kenbe w nan chimen sa w ye a, paske chimen sa w ye a li bon. Aprè l pa gen lòt frè Jules. Mèsi, pa gen pwoblèm sè Ketcha, pa gen pwoblèm mèsi. Bondye ap ede nou pou n kontinye chemen an. Ok. Dakò sè Ketcha? Pa etone w. Dakò. Mèsi anpil wi. Dakò frè Jules.